Mesye dam lasosyete, bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Ou sou chanèl Radyo Televizyon Guy Lalane. Jodi a n ap prezante w Rony Timothée ki se ansyen manm pati politik Pitit Desalin, jodi a ki gen pati politik pa l ki se Renmen Ayiti. Jodi a li vin bay yon deklarasyon kote ke li di ke Moïse Jean Charles gen moun nan gouvènman an, li gen moun nan leta pandan ke ensekirite a ap vale tèren. Se pa mwen k pou di nou, pito nou tande pito, epi n a fè yon konklizyon avèk pwòp panse pa nou. Pou nan fenomèn ensekirite sa k gen la, jodi a nou kapab konte yon lidè tankou lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles. San n pa vin voye monte sou pèsonn, pa vin voye monte sou pèsonn, san n pa vin choute sou pèsonn, men nou vin di pèp ayisyen gen 2 ministè nan men l. Li gen ministè de la jistis nan men l, e n pwofite espas sa pou n di kòman w fè gen ministè nan men w, pou Anèl toujou nan prizon, pou Babas toujou nan prizon, pou Jòb tou pou gen prizonye politik. Kòman se fètil ou gen ministè enteryè nan men w, pou Blaise nan lari an ap mache kidnape, touye moun? Sa vle di nan CSPN pou kont pa l, Moïse Jean Charles gen 2 reprezantan. La maten an pou n di Moïse, gen pwoblèm politik. Sa vle di inite espesyalize yo, yo manke, ou menm kont pa w ou gen 5 polisye avè w. Ou pa menm gen kouraj pou w ta di pa rapò a sa k gen la, bon voye 3 ladan yo al sèvi pèp la. Ou pa fè sa. Ou kenbe 5 avè w. Viv Ayiti te tande w ap mache pale di w pa gen ministè enteryè nan men w. M ap raple w, aprè lanmò Jovenel, Viv Ayiti rankontre avèk Ariel e te gen lidè politik ki te la, ki te di yo ba yo ministè enteryè, y ap siyen. Ebyen Ariel te di m pa ka ba nou ministè enteryè, paske m deja gen mo pa m ak nou deja jwenn yon akò avèk Pitit Desalin, donk ministè enteryè e pou li ye. Pa vin blofe moun. E dènye bagay la, kòman pou se Moïse fè rankont avèk yon seri de gang pou fè kitèl avèk yo? Pou fè kisa? Pa rapò a sa k gen la, Viv Ayiti denonse sa, nou soti nan katye popilè, nou se nèg geto. Tande pou kont nou, E mezanmi. tout eske sa k gen la, Tande pou kont nou. premye katye k touche ladan l, se popilè yo. Fon kanpe, m al pi lwen avè w. Men koze. Konsènan sa k ap pase depi lè Ariel monte la, Sa vle di gen lòt dosye nèg ap pale toujou. de jodi an. Èske y ap kidnape moun pandan nèg ak gwo zam ap flannen nan tout lari, ke tout zòn, epi pou direktè jeneral lapolis lan chita chakenn nan direksyon jeneral lapolis lan, l ap prepare plan de sekirite pou eleksyon. Sekirite l bezwen, se eleksyon l bezwen. Men Se la n ka al nan eleksyon. Jodi a nèg yo tèlman pa gen pèsonalite pou y ap ekri moun kounye a la pou voye reprezantan nan konsèy elektoral, sa vle di pou yo al fè eleksyon bouyi vide pa rapò a sa k gen la, pou yo remèt Michel Malfini pouvwa l. Bann Pwoblèm, enbesil. pwoblèm pi Nou pran rèd. tout makak. Menm si gon seri de nèg ki panse, ki kouri al fè akò avè w, jodi a se menm nèg PHTK ki manje lajan CIRH, ki manje lajan Petro Caribe, e jodi a nou chita sou menm tab avè yo. N ap siyen menm akò avèk yo, epi nou di n ap defann pèp. E konsènan fenomèn ensekirite a, li touche tout moun. Te gen yon bandi byen koni, ki fenomèn ensekirite a, l ap pote l monte pou vil nan seri de zòn. Lapolis te tande sa. Li te enpwisan pou l ta stope, pou l ta. Daprè mwen menm, lapolis pa janm tande anyen. Paske w ap imajine w, Izo ap bay defi, e Babekyou ap bay lapolis defi, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, pa janm fè anyen. An nou kontinye tande. Ke l te Laboul, ke l te Fèmat, ke l te Montay Nwa, jwenn menm kout bwa a. E pa gen lapolis. Menm lapolis viktim de fenomèn ensekirite, tout moun wè kòman y ap kidnape polisye, menm Léon Charles ka mennen operasyon pou l defann polisye. Nou vin di pèp ayisyen, nou konnen anpil e nou anpil nan fè fo manifestasyon, nan defann enterè ki pa kadre la, nou bezwen kouraj. Nou bezwen. pou n al manifeste kont fenomèn ensekirite a, malerezman nou pa ka jwenn fòs sa a. Nou pa ka jwenn kouraj sa a. Li epuize nou twòp. Men yon konsèy pou sitwayen ayisyen. E nou di, sèl mwayen nou ka stope fenomèn ensekirite a, se sou tout do kay pou nou mete wòch, pou nou boutèy, pou nou mete lè kidnaping fèt mòn, se pa aprè pou nou fè manifestasyon, men se nan moman l ap fèt la pou nou barikade ak yon wòch pou bagay sa pou l stope. Se lapolis ki pou defann nou, defann tèt nou. M ap raple nou depi lè l rantre la a, se yon operasyon plen pòch k ap mennen. E sa fè tout akò k fèt la se akò tout nèg pral chache bagay pou lestomak yo, yo bliye grangou nou, yo bliye mizè nou, yo bliye cho, bliye lavi chè nou, yo menm bliye fenomèn ki te n ladann nan. Dayè sa pa de bagay kidnaping n ap viktim la a. E m pral fini pou m di, pa tout bagay sa a, Prezidan Youri Latortue vini avèk yon plan de sekirite. Pa gen moun ki pete nan koton ba l santi. Alòske yo te gen dwa di si plan gon ti koulè politik, ann remete l teknik pou nou retire pèp la nan sa l jodi a. Sa pa enterese pèsonn lè yo konte kadav nan lari a li fè yo pi byen. Lè y ap konte volim pastè ki kidnape l fè yo pi byen. Lè y ap konte volim lekòl yo kidnape l fè yo pi byen. Lè y ap konte tou volim moun byen nan radyo pou moun yo kidnape, li fè yo pi byen. Men yo kontan tou pa rapò a sòm kòb ke y ap mande pou viktim de fenomèn ensekirite. Donk jodi a la, nou vini Ariel Henry w ap dirije kisa? Nou vin mande sa k rele kitèl la? Ou se ministè enteryè, ki se sa w itil la? M di tou ou se minis jistis, ou minis jistis kisa? Toujou gen prizonye politik, nou pa an mezi pou nou kadre lapolis lan, nou pa an mezi pou nou stope okenn kidnaping. Men nou vin di sekretè deta a la sekirite piblik, ou sekretè deta kisa? Minis direktè jeneral lapolis, nou vin mande misye kisa l ap regle? Chak jou se kidnaping. Maten an la nou pa k volim moun yo kidnape. Pa twò lwen Dèlma 31 an la, devan ansyen lokal meri de Dèlma, yo kidnape moun la, nan imigran la. Debranche tout moun! E zòn sa yo, toujou gen patwolis, toujou gen bakòp polis, toujou gen polisye k ap flannen la. Èske se yon konplisite? Viv Ayiti pa konn. Sa ki enpòtan maten an, pèp ayisyen, nou anfas tout nèg k ap defann enterè peyi Dayiti. Nou anfas tout nèg k ap kont fenomèn ensekirite sa ki gen la. Nou anfas tout nèg k al fè akò gwo fal pou plen pòch yo. Nou anfas tout nèg tou ki pa renmen Ayiti. M ap fini a ti pawòl sa a. Pati sosyo politik se prenon nou. Viv Ayiti se siy nou. Tout sa k pa gen Viv Ayiti ladan l e tout sa k pa gen Ayiti sou tab la, nou menm n ap anfas li. Men li, se konsa Rony Timothée te mete pou mesye k al siyen akò avèk Ariel Henry yo, li te tou pase men pran Jean Charles Moïse, pitit Desalin. Yon lòt kote, nou pral tande Sè Laura ki bay Bob C yon repons e repons lan vrèman fò, tan se mwen menm ki di nou, pito se nou menm ki tande ak zòrèy nou pito. Mesye Bob C se yon jounalis mondyal, entènasyonal, nasyonal, yon vedèt pou la nasyon ayisyèn, yon anprè, m ap redi l ankò empereur dans la magie. Mesye Bob C, depi w wè l pale tout moun sou men yo. Mesye Bob C, a tèl pwen li rele tèt li papa pèp. Mesye Bob C di li se moun timoun ki leve legliz. Ebyen, depi w wè l pale, tout moun se bese tèt kote. Ebyen bon, mesye Bob C rive kote l prale a. Sa a se Sè Laura Mesye Bob C k ap arive. bay Bob C repons. Di m de seri de betiz, di m de seri de mo amè. Wow! M ap di l pawòl la jan l ye a. Di m de seri de mo sal. Mo sal. Souye. Bagay ke m pap janm ye, m pap janm, m pa fè, e ke m pap janm fè, e ke m pat konn fè. Menm si Satan le dyab s on bèt ki rize, menm si Satan le dyab petèt ta gen, te gen plan l pou l ta ka fè sa de mwen, Dye èt siprèm mwen an gentan keyi m tou vèt. Li gentan pran byen bonè nan men Satan a laj de 21 an. A laj de 21 an, Bondye pran m nan men Satan, le dyab ki te soti vre wi, sa l di an ki te kapab pou l te fè m sa wi, sa gen nan sa l di yo. Men Bondye pran m, Bondye rele m a laj de 21 an. Bondye rele m. Mwen gen 43 zan. Mwen gen 43 zan depi ke m ap viv sou latè. E nan 43 zan, m gen 22 zan depi m ap sèvi Bondye. M gen 22 zan depi kèlke bagay ki nan lavi m. E m pa gen pwoblèm pou m ta konfese yo. Men m pa dwe Mesye Bob se sa, m p ap fè sa pou li. Paske m deja lave deja, Bib la di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mwen m konnen si kèk bagay ki te nan lavi mwen ki pa t dwat devan Bondye, mwen m konnen depi le 13 jen 99, Bondye lave yo pou mwen. Yo efase. Atravè Egliz di Kris, ke m te etidye Labib, yo te ouvri Bib avè m, montre m pawòl la. Pawòl la te transande kè m. Pawòl la te chanje kè m. Pawòl la te brize kè m. E m te deside pou m chanje lavi m. E m te konfese tout peche m avèk dè sè nan Legliz di Kris. Amèn. M te konfese peche depi lè m ti kat, ti kat kat timoun katran konsa, ke m gen konesans ti sa m ap fè m konnen m gen konesans, byen e mal, sa m konnen m fè k pa t bon m konfese yo avèk sè yo, rive jis nan laj ke m te genyen an, lè m te gen 21 an. Amèn. Mwen konfese tout peche m. E m netwaye, m lave, paske toutotan m poko plonje dans l'eau du baptême, peche yo potko padone. M lave depi lè ke m plonje dans l'eau du baptême, peche yo padone. Enben, Bob se mete pou mwen. Yon moun ki swadizan di yon moralis, yon moun ki swadizan di k ap bay moun konsèy, yon moun k ap bay moun fòmasyon, yon moun k ap di mwen tande yo di konsa, mwen tande l di konsa, li chire viza ameriken l poutèt sa pèp e prezidan ameriken an fè pèp ayisyen. Epi jounen jodi a pou ayisyen, ayisyen pa yon ayisyèn parèy li. On Ayisyèn parèy li nan sen, nan menm tè avèk li, nan menm tè avèk li, menm san, menm zansèt, men, desan, zansèt, menm moun, kounye menm desandan pou Bob se chwazi, pou. Men sè Laura se sa w di sou nèg la tou wi, w ap di konsa ke l pral mouri Bondye ba w nouvèl. Nèg la konnen e li nan yon peyi ensekirite, li pa konn kote w jwenn avèk pawòl ou a, li pa konn si e Bondye k ba w nouvèl la ba li vre. E ba yo fè plim sou do nèg la monte pou l ta dechire w a pawòl wi. Tout bagay sa yo nan mou de mwen menm. E sa ki pi rèd la, ki pral pi di pou Bob se, se quand il s'agit pran legliz pou sèvi dra blan. Kote ke li di li menm ki timoun, depi l timoun, li leve legliz. L ap rele m p ap site non sa l di yo. M pa moun pou sa. M pa plase pou sa pou m pral site non sa l di yo. M ap redi ankò, malgre manman m pa yon moun ki te soti nan gran fanmi, men manman m jan l leve nou, mwen wè se Bondye ki te fè konsa, nan pitit manman m yo, m pa konn tande gwo mo sa yo soti nan bouch pitit manman m yo. M pa konn tande gwo mo sa yo ni nan bouch pitit manman m yo, ni nan bouch pitit papa m yo. Li ra. Ebyen Bob se di m tout bagay sa yo. Yon pitit Bondye espesyal, yon moun ke Bondye chwazi nan yon ti vil, nan pi piti, nan tout depatman k nan peyi Ayiti. Li chwazi, epi kounye a ki sakrifye lavi l pou li. Sakrifye lavi l. Mwen fè 7 depatman Ayiti, m ap redi w sa ankò pèp ayisyen, mwen soti Gonayiv mwen a mari m, a 2 timoun, yon tifi 6 an, ap mache a pye. Tifi an mache nou pa janm pote l, a yon bebe 8 mwa, mari m ki pot bebe a, ap preche levanjil repantans. Repantans pou moun vin jwenn Bondye. Nou soti Wobòy rive Ansafolè a pye, ap preche levanjil dènye tan. Nou soti Gwo Mòn rive Pòdepè a pye. Nou soti Wanament rantre Plèn di Okap Ayisyen, tonbe Plèn di Nò a pye ap preche mesaj repantans. nou soti, nou arive nan Kafou Filboro, tonbe Mamlad, tonbe Sen Michèl, tonbe Sen Rafayèl a pye pou n ap preche mesaj dènye tan. Nou antre Milo, nou monte Sitadèl pou n ap preche mesaj dènye tan, mesaj repantans. E nou fè nan peyi m gen 18 lokalite nan yon zòn ki rele Wach Sèk. Nou fè toulè 18 lokalite a, yo fè kiltiv tabak la pou n ap preche sou tabak pou di moun yo kite plantasyon tabak la paske Jezi Kris pral vini, l ap fini avèk sa. On mari, lè n ap fè wout sa yo, n oblije kite malèt nou on kote pou n ap mache ak ti pakèt rad, a rad sou kò nou, nou ap mache ak ti valiz piti pou timoun yo. Chak kote n rive nan on rivyè, benyen, lave, on rad la mete sou nou. Bra mare m. Dèfwa, ti la nou pa, epi sa k pi rèd la, san lajan ankò. Mwen sonje lòske m ap antre nan Gonayiv, e soti antre, e kite Gonayiv pou m al Okap Ayisyen, yon premye fwa n ta 20 a 40 dola. Nou rive Okap, nou rive Opoto, nou jwenn ti kòb, nou pran machin. Sou 7 jou, Bondye fè n tounen. Li di si n pa ka fè misyon an pou li, l ap retire l nan men n, nan men m. E m mande l padon, m tounen yon lòt fwa, lè sa a 100 goud. A 100 goud, mwen rive Okap Ayisyen, mwen ak mari m, pitit mwen, jounen jodi a. Pou yon moun swadizan ki di li legliz, ki di li leve legliz, li grandi legliz. E Bondye tèlman konnen sa ta pral fèt. Bondye tèlman konnen l pral fè sa, li pral itilize misye pou lanse dè mo, dè pawòl orib, pou lanse avèk sèvant li an, pou l ka pral montre l kiyès li ye. Eben Bondye arive nan legliz, li di l leve ay nan legliz la, e mesye san fwa ni lwa yo antre, yo touye yon malere pòdyab, yo kidnape madanm ni nan figi yo la. Nan legliz sa a. Se pou montre ke li di nan 1 Pyè 4 vèsè 17, jijman ap kòmanse premyèman nan legliz. Amèn. Non, Bob se. Bondye pral ba l repons. Anprè, sa vle di w se wa dè wa? Ou se chèf siprèm? Ou se souvren? Oh, ou pran plas Jezi Kris? Ou pran plas Jezi Kris? Enben, Jezi Kris li menm li pral bay repons. Jezi Kris li menm li pral bay repons. Apre ke m fin pale de 4 moun sa yo, m ava bay revelasyon Bondye bay la. N ap tann revelasyon ki pral prèske rive, sa Bondye gen pou l fè. Jezi Kris pral ba l repons, bay repons avèk pitit fi Bondye a ki salanbe, ki souye. Bagay ke pitit Bondye a p ap janm fè, pa fè e l p ap janm fè ni nan dòmi, ni je klè. E Bondye fè anpil eksperyans avèk pitit Bondye a. Bon, m ap bay yon egzanp kote gen yon pastè nan Ench ki te mennen m dòmi yon kote, kay yon kouzin li, lè kouzin li an fin ban m chanm, epi li vire pa devan, chanm nan te dèyè, epi pastè a ale l monte kabann li kareman l kouche bò kote m. M pa di l anyen, m kite l kouche. Kon rive vè minwi, m wè janm ni kole bò kote m. E m ap tou pwofite di sa pou moun mwen konnen ki pral pran pawòl mwen, pou yo kapab vrèman, pou yo kapab fè videyo yo. E paske veye y ap veye kisa m ap di pou yo fè videyo. M tou ba yo yon pinga. M tou ba yo yon pinga. M bay ti temwanyaj sa, m ba yo pinga, lè al pou y al pran li, pou yo gentan di, o tande sa Laura te di, l te kouche bò a pastè. Gade, m tou pare pou. Senyè ap tou pare pou nou. Senyè ap tou pare pou nou. Ebyen, pastè a leve l kouche, pastè a ale l tann kous, kouzin li an vire devan l fin ban m chanm nòmalman nan Ench, nan vil Ench lan. Enben, pastè a ale, li monte kabann li kareman, li kite kay madanm li, li kouche bò kote m. M pa di l anyen. A minwi, mwen leve, mwen wè janm ni kole bò janm mwen. Epi m ap tatone pou m chèche alimèt. Li mande m sa m ap chèche, m di alimèt. Li di, ou mèt kite l, li gen limyè pou ou. Li klere telefòn li pou mwen epi m desann kabann nan, m ap chache bagay pou m met atè pou m kouche. Li di non, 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 ou mèt ban mwen l. Li kouche atè a. Epi l di m prete l dra bagay pou l kouvri, m ba li. Epi m kòmanse chase l o non de Jezi. M rele Bondye pou li. Epi m di Bondye andòmi l jiskaske m fin dòmi. E m dòmi o non de Jezi. Demen maten pastè a di, Laura, ou fè yon revelasyon, ban mwen l. E m fè yon revelasyon sou li vre. Epi m ba l revelasyon li. Lè m leve, m di l m prale wi, sè, e sèvi pastè, ann priye pou m ale. Epi nou fin priye, li di m ba l revelasyon an, m ba li. Pastè a di Laura, ou mèt al nenpòt kote, ou ka dòmi nenpòt kote, Lesentespri avè w vrèman. Ou pa nenpòt moun, ou pa bezwen pè. Alò pou jounen jodi a, pou fi sa, pastè sa, m pa t menm konnen si madanm nan pa t konnen si l dòmi. Se aprè m ap di sè m, kouzin li an, pastè a te dòmi bò kote l, li sezi, li pa t konnen bagay sa. Ebyen, anfennkont, piske se fo pastè, Li te vin mande madanm nan pou mete m deyò san lè m poko rive. Paske madanm nan pa t twò enterese a sa l di a, ebyen, li vin joure m, li trete m, li di m des mots horribles tou. Egzanp, li di m vòlè, li di m menteur.